Ou pa t frajil, lè w te konsa. Bon, ou pa t yon moun ki frajil. Men lòske w te aksepte Kris, ou vin yon asè fayans. Ou pa ka mache nenpòt ki jan. Lè si w ta santi w pral tonbe, di Senyè a kore m, paske si w tonbe, li p ap bon pou ou. Nan Jan 3 vèsè 3, Jezi t ap pale avèk Nikodèm, li di konsa, si ou pa ne dlo e lespri, ou p ap ka antre nan wayòm Bondye a. M pral kanpe avèk konvèsyon an la. M ap tou rantre nan sa k rele batèm. Si yon moun pa ne dlo e lespri, ou pa diy pou rantre nan wayòm syèl la. Kounye a mwen rive pou mwen, kisa batèm nan ye? Batèm dlo a se yon sakreman ki temwaye ke le kretyen deja a deja reçu les bienfaits du Seigneur Jésus-Christ, daprè Ak 10 vèsè 47. Sa di tout moun ki asepte Kris, si w toujou rete ou poko batize, ou gon pwoblèm. Paske Jezi te di disip li yo, M ale, ale de tout lè nasyon, fè dè disip. Tout sa ki asepte pawòl la, n ap batize yo. E sa k pa asepte yo, ki sa k ap pase? Y ap kondane. Sa vle di, yon moun ki asepte Kris, ou pa dwe pran tan pou w batize. Kisa batèm nan pral fè pou mwen lè m batize? Paske Jezi di konsa ke si w kwè, ou dwe batize. Sa di tout moun ki di m asepte Kris, gon chanjman ki dwe fèt lakay ou. E se chanjman sa pral fè ke ou va di bon, vi m t ap mennen avan, ban m li vèsè sa avèk nou. Women 6, vèsè 6. Ann kouri vit. Sa di, vi m t ap mennen avan, m bezwen lèse l pou m mennen yon vi pou Dye. Women chapitre 6, le verset 6, men sa li di. Sachant que notre vieil homme a été crucifié avec lui, afin que le corps du péché fût détruit pour que nous ne soyons plus esclaves du péché. Oh, w ap bwè tout? Kisa k pral montre m ke nan vèsè sa a, ke vi m t ap mennen avan, li detwi lòske mwen batize? Paske batèm nan, kisa l ye? Avan m pran pou m te antre nan vèsè sa a, batèm nan kisa l ye? Se yon temwanyaj ke m fè, ke m di mwen asepte Kris kounye a. Kounye a la menm, piske m asepte Kris, mwen asepte pou m vire do bay lemonn. Paske moun ki asepte Kris lan, moun ki batize a, lòske l fin batize, li pa menm moun li te ye ankò. Se sa k fè w pral wè, avan ou te batize, ou te konn resevwa ti pèsekisyon wi, paske w asepte Kris. Men lemoman ou batize, pwoblèm. Ou va jwenn pèsekisyon tout kote. Menm nan fanmi w, paske ou vire do bay lemonn. Gen de seri de bagay, ou di men men mwen pa ladan yo ankò. Se sa k rele batèm dlo an. Mwen vire do ba lemonn. Mwen di lemonn babay. Se sa k fè apot Pòl pral di nan Galat 2 vèsè 2, Mwen, j'ai été crucifié avec Christ. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Mwen asepte, lè m batize a, mwen asepte pou m vire do bay tout bagay ki pa fè volonte Bondye. Mwen asepte pou m di bal m pa ladan ankò. Mwen asepte pou m di m gen de move zanmi ke m pa ladan yo ankò. Mwen asepte pou m di ak tout bagay ke Dye pa pran pa nan yo, mwen di yo bye bye. Se sa k rele batèm. Nan Women 6, vèsè 6 kote n sot li an, li pale de yon vyèy òm. Tout moun ki la gon vyèy òm. Ki sa k vyèy òm nan? Èske se yon ti granmoun k ap mache a baton? Non. Yon timoun gon vyèy òm. Vyèy òm nan pa lòt bagay ke yon pase. Vi m t ap mennen avan m te aksepte Kris. Lè m potko aksepte Kris, gon yon vi m t ap mennen. Mwen te ka di tout pawòl ke m vle. Mwen te kapab ale kote m vle. Mwen te kapab abiye jan m vle. Mwen te kapab gen tout kalite. te zanmi, mwen te kapab mennen yon vi jan m vle. Men lòske mwen asepte Kris, mwen asepte pran le baptême d'eau, mwen antere vi sa m t ap mennen avan. Sa fè l la di nan lè batèm nan gon siyifikasyon. Li di konsa ke siyifikasyon batèm nan, li di mwen plonje. Plonje nou plonje a gon siyifikasyon. Pou moun ki batize yo konnen l deja, m pa konnen. Men pou moun ki poko batize yo, tou aprann. Plonje m plonje a vle di mwen mouri. Mouri m mouri sa, mwen mouri avèk tout vi m t ap mennen avan. Mwen mouri avèk tout peche. Mwen mouri avèk tout konduit, movèz konduit mwen yo. Mwen antere tout vi m t ap viv avan. Mwen antere yo. Men lè m resi leve anba dlo a, li vle di m resisite dè mò. Mwen mouri avèk Kris. Mwen resisite avèk Kris. Men resisite m resisite sa a, m pa gen moun m te ye yè a, se pa li m ye ankò. Mwen transfòme, mwen chanje. Kounye a m ap mennen yon vi ki pa pou mwen. Paske m asepte pou m antere yo. M asepte pou m di vi yo m t ap mennen, tout sa m t ap mennen ki pa t nan volonte Bondye, mwen antere yo. Men kounye a, si m ap viv, se pa mwen k ap viv, men se Kris k ap viv nan mwen. Sa fè Bondye avè w. Amen. E batèm nan, ki sa l ye ankò? Se yon angajman ke m pran anvè Dye. M pa pran l anvè ni pastè, ni dyak, ni madan pastè, ni kiyès ak ki moun, kiyès ou te ye. M pa pran okenn angajman avèk pèsòn. M pran avèk Dye. Kounye a, se konnen kijan pou nou pa mennen konduit ou anvè Dye. Nan, si w pran angajman anvè Dye pou di pou m ap mache avèk ou, m ap swiv ou pazapa. Se sa k fè nou sot chante chan an ki di, jan chante a di ankò, jan nou sot chante a? Mwen chwazi nèt pou toujou. Ok. Mwen chwazi nèt pou toujou. Sa vle di, m pa dwe manke yon jou pou m dezobeyi Bondye. M pa dwe manke yon jou pou m ta di, bon, m fè yon ti kout pye, lè fini m a retounen. Non. Ou te aksepte pou antere tout bagay. Si w ta wè yo ta vle vini. Paske otè a chante nan 49 kreyòl, li di, mwen santi lemonn tou prè mwen. Ebyen, si w santi lemonn vle atire w, si w ta santi lemonn vle rale w, si w ta santi lemonn vle anbrase w, si w ta santi lemonn vle kenbe w pou fè w tounen kote w te ye, di non m p ap tounen, paske mwen menm, lemonn se mayi griye, si m plante l li p ap leve. Ebyen, kote m ye a, m pi bon. Kote m ye a, m ap mennen yon vi ki dwat, yon vi ki pou fè Bondye plezi. M pa la pou m fè moun plezi ankò. Mwen kite pou m te fè moun plezi deja. Mwen vire do pa fè moun plezi. Mwen vire do pa fè zanmi plezi. Mwen vire do fè fanmi plezi. Mwen vire do fè legliz plezi. Ebyen, kounye a m chwazi pou m fè Bondye plezi. Si w ta santi bagay yo vle rale w toujou, di non m te pran angajman. Angajman sa a, li twòp pou mwen. M te asepte l. Enben, si m te asepte, ban m swiv li. Nenpòt jan sa ye, m ap swiv Bondye. Nenpòt jan sa ye, m ap sèvi Bondye. Nenpòt jan sa ka rive, m ap sèvi Bondye. Menm si fanmi abandone m, menm si moun pa vle wè m, menm si nan legliz kote m ye a, yo leve kont mwen, yo pa vle ban m antre nan koral la, yo ap kritike m nan legliz la, y ap kritike m nan koral la, y ap kritike m tout kote m vire, m pa fè moun plezi, men m konnen o non de Jezi, tout kritik, tout imilyasyon, m gen pou m chèche yo, m ap wè yo, paske Kris gen pou leve m devan yo. Lòske w batize, gen kat bagay ke w manifeste nan batèm nan. Gen kat konfesyon ke w fè lè w batize. Kisa l ye? Premyèman, ou batize lafwa. Paske Kris di, tout sa ki kwè yo, n a batize yo. Se paske m kwè ki fè m aksepte batize. Sa se premye bagay ke ou manifeste, lafwa ou. Dezyèm bagay ke ou manifeste, obeyisans. Paske Dye di konsa, tout sa yo ki kwè yo, y a batize. Enben, piske ou kwè, pawòl la di, si yo kwè y ap batize, mwen obeyi avèk la parole de Dieu. Mwen di, ok, mwen kwè, m ap aksepte pran de batèm. Bon. Twazyèm bagay E ke ou manifeste, di moun ki poko batize yo tou pran nòt. Twazyèm bagay ke ou manifeste nan batèm ou an, se yon vi de sentete. Se sa m sot ap pale w la. Menm si w tande lemonn ta vle rale w, zanmi ta vle rale w, di m ale, ou ka apre w a mande padon. En en. Nou dwe mennen yon vi de sen, de sentete. Se sa fè l pral di nan pawòl la, li di, kijan bagay sa di, vèsè ki di pou nou mennen yon vi apa a. Kòman? Non, se pa vèsè sa. Ok, m pa gen di non. Men m pa t note. Men m konnen nou tout la konnen l. Li di pou nou mennen yon vi apa. Sa vle di, ok. E Bib la di, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Ou bezwen mennen yon vi apa. Se sa vle di ou bezwen mennen yon vi de sen, de sentete. Menm si anndan legliz la, jèn parèy mwen yo, mwen wè yo nan tout gagòt yo, mwen menm mwen gen yon vi de sentete m ap mennen. Menm si tout moun anndan legliz la ap fè tout sa yo vle, mwen menm. E sa dimanch lekòl ti dimanch te di dimanch lan? Se sa m te di. Se sa. Li te di konsa ke gen moun ki tèlman wè sa k ap pase anndan asanble a, sa ba yo lapèn, sa ba yo dlo nan je, sa fè yo pa kapab gade, y ap plenyen, y ap kriye pou sa k ap pase anndan asanble a. Paske yo menm, yo wè tout lòt moun ap fè tout gagòt, men yo menm, yo konnen gen yon vi apa pou yo mennen, yon vi de sentete, sa ba yo pwoblèm, paske yo wè anndan asanble a, gen moun k ap fè tout sa ke yo vle. Sa te ba yo lapèn. Ebyen, se sa k fè mwen menm avè w maten an, nou bezwen gen yon santiman ki menm jan avèk Jezi. Lè Jezi te rantre nan tanp lan, nan sinagòg la, li wè moun yo ap fè tout kalite bagay. Sa te eksite l, li te di, Non, sa se tanp kote pou nou adore, se tanp kote pou nou bay Bondye glwa. Nou pa ka fè nenpòt bagay ladan l. Se sa k fè l t ap mete bagay yo deyò. L t ap pouse yo, lage yo atè. Paske anndan kote nou adore a, nou pa ka fè nenpòt bagay. Moun k ap adore a pa ka nenpòt jan. Moun k ap sèvi Bondye a gon fason ke l dwe ye. Katriyèm bagay ke w bezwen ke w manifeste nan batèm ou an, se sa k rele lajistis. Si m kretyen, m pa ka fè moun abi. Si m kretyen, fò m kapab wè si frè a gen yon pwoblèm, fò m kapab kanpe avèk li. Sipozon ke gen de moun anndan asanble a ki gen difikilte, ki gen yon pwoblèm, yo gen yon diskisyon ke y ap fè, m pa la pou m ap pran pou youn, pou m ap voye lòt jete. Se pou m mete toulède chita pou m wè kote pwoblèm nan ye. E pou m rezoud li. Se sa ki rele lajistis. Bondye pa gen pati pri ak moun. Bondye pa gen moun pa. Menm si pandan w ap adore a la, pandan w ap di w ap adore a, si se pou Bondye frape w, l ap frape w. Paske Bondye pa gen pati pri avèk pèsòn. Bondye pa gen di, Bondye pa di konsa, sa se moun pa m, m ap pwoteje l, m ap jere l, menm si l peche, m ap fè yon fason pou li. Non. Gade egzanp Moyiz. Moyiz tèlman zanmi Bondye, Moyiz tèlman pwòch Bondye, li di, Senyè, m ta renmen wè w. Bondye ki konnen nan pawòl li, li di moun pa kapab wè l, si w wè l w ap mouri. Men nan tout sa, li di konsa, li fè Moyiz wè l ap pase. Li fè Moyiz wè l ap pase. Ebyen, menm Moyiz sa, menm Bondye a, Moyiz pral, li pral di Moyiz, pale avèk woche a. Ebyen, Moyiz pral, moun yo t ap nwi Moyiz. Epi Moyiz tèlman eksite, l nève, li frape woche a, li pa pale avè l. Ebyen, Bondye di, Bòy, men lakay. Vini pa bò. Li monte sou tèt mòn lan ak Moyiz. Li di, Ou wè laba sa? Li di, Sa se Kanaran. Sa w ap gade laba a, sa se Kanaran. W ap wè l, men pou antre ladan l, ou p ap antre. Poukisa? Paske Moyiz te dezobeyi Bondye. Moyiz, mwen di w, li bon zanmi Bondye. Li tèlman zanmi Bondye, li di Bondye, M ta renmen wè w. Malgre Moyiz konnen li pa kapab wè Bondye, si l wè Bondye, l ap mouri. Yo tèlman zanmi. Moyiz di, Senyè, m ta renmen wè w. E Bondye te tèlman zanmi ak Moyiz, li pa kite Moyiz wè fas li non, li fè Moyiz wè do l ap ba li. Tèlman zanmi an yo pwòch. Men Moyiz sa a, li pral dezobeyi Bondye. Olye pou Bondye ta di, A Moyiz se bon zanmi m, ban m efase sa. Li di Moyiz, Men Kanaran, w ap wè l, men kanta pou w antre a, ou p ap antre. Paske Bondye pa nan patipri avèk pèsonn. Ou te mèt te gwo adoratè, ou te mèt konn preche, lè w preche moun tonbe, moun beni. Men depi w fè yon bagay devan je Bondye, rejte. Maten an, konbyen moun ki ta renmen Bondye bon zanmi l? Konbyen moun ki ta renmen wè Bondye fas a fas? Hola, bébé. Nou gen pou n wè l fas a fas. Hola, bébé. Men se lè nou antre nan syèl la. Konbyen moun ki ta renmen nan gran jou sa a pou ap wè Bondye fas a fas? Di yo te konn ap adore a. Li di l ale nan prepare plas pou nou. Konbyen, èske w kwè ke plas pa w la, non w deja ekri sou li? Èske w kwè w se pitit Bondye tout bon vre? An nou avanse. Ann al gade nan Kolosyen 5 vèsè, Kolosyen 3 vèsè 5 a 10, kisa l di? Prèske midi m pral voye nou ale talè. Nou konnen m pa renmen pran anpil tan. Lè pou pran anpil tan, Bondye ap fè pran anpil tan. Ann nou gade avè m nan Kolosyen chapitre 3. Kolosyen chapitre 3, de vèsè 5 jiska 10. Sa m pral di nou la se fason yon moun ki batize dwe mennen vi l. Sa nou pral wè la? Se fason moun ki ap suiv Bondye dwe mennen vi l. An nou li avèk mwen. Li di, Faites donc mourir les membres qui sont sur la terre, l'impudicité, l'impureté, les passions, les mauvais désirs et la cupidité qui est une idolâtrie. C'est à cause de ces choses que la colère de Dieu vient sur les fils de la rébellion, parmi lesquels vous marchiez autrefois lorsque vous viviez dans ces péchés. Maintenant, renoncez à toutes ces choses, à la colère, à la animosité, à la méchanceté, à la calomnie, aux paroles déshonnêtes qui pourraient sortir de votre bouche. Ne mentez pas les uns aux autres, vous étant dépouillés du vieil homme et de ses œuvres. Verset 10. Et ayant revêtu de l'homme nouveau qui se renouvelle dans la connaissance selon l'image de celui qui l'a créé. Sa w sot li la, se fason yon moun ki, nou wè vèy òm nan, li repete nan pati sa a, yon moun k ap sèvi Bondye, yon moun ki, an di ki batize. Paske li di konsa, batèm nan vle di ke mwen deside, mwen, ta di pawòl sa a, ki pi bagay, mwen angaje m pou m sèvi Bondye. Paske nou sot di talè a konsa ke lòske w avan w te batize, Satan te konn pèsekite w wi, men l pa t fò. Li pa t fò. Paske l konnen toutotan w poko angaje w pou sèvi Bondye, ou ka tounen nan lemonn. Se sa l toujou konnen. Li di, a, piske li poko, li ka tounen. Ann fè yon ti teke l toujou. L ap teke l. Men l panse l ap tounen. Men lòske ou di ou pran angajman pou sèvi Bondye, ou di ou batize, pwoblèm. Satan di, a bon, la pa gen jwèt. La se bagay serye. Non, m pap kite l konsa. Li pral kòmanse takinen w. Ou kapab wè manman w ak papa w te konn ede w. Yo rive yon kote yo di non, pitit fi, pitit gason. Dezole. Se pa yo ki ta vle, men se Satan k ap chèche pou l lage w atè. Men ou menm ki konnen ki sa Bondye ye pou ou, ou menm ki konnen k ap sèvi Bondye, menm si manman w ak papa w imilye e abandone w, Jezi ap akeyi w. Se ou menm sèl. Ou kapab wè nan travay kote w ye a. Jodi a patwon w rive yon kote, rive l di w. Dezole, nou pap kapab kenbe w ankò paske gen pwoblèm ki prezante, men ou se youn nan moun ki pap ka kontinye avèk nou nan travay la. Se pa anyen non. Se Satan k ap chèche pou l mete w, pou l fè w tounen, pou w devye de sa, de angajman w te pran. E sa k bèl la, gon bagay m toujou di mwen menm avèk frè Charles, m di, nou toujou di konsa, gen de bagay Bondye te ka kanpe pou l di, sa p ap pase wi. Men kite, dèfwa frè Charles peche de sa. Li di, Bondye konnen bagay l ap fè, li kite bagay la, Bondye mechan. Aprè di Senyè, padone m. Aprè di Bondye padone m. Men, ou konnen vre. Dye nan amou l, nan konpasyon l, nan omnisyans li, li konnen sa k pral rive w demen. Poukisa l pa epanye w? Poukisa l pa di non sa p ap fèt? Li kite l fèt pou glwa l ka manifeste. Enben, vre, yo kapab revoke w nan travay la. Yo kapab, tout moun nan katye a kapab leve kont ou. Men sa pa vle di lavi fini. Sa pa vle di Dye vire do ba ou. Sa pa vle di Bondye abandone w pou sa. Fòk yo rive. Se la a. Men se la anpil moun pa konnen an, yo pran nan pyèj. Mwen k ap pale avè w la, m p ap fè elòj pou tèt mwen non, m ap fè l pou laglwa de Dye. Non pa m ekri nan kaye syèl la, m si de sa. Ki fè, sa fè pa konnen. Labib di konsa ke, Lespri Bondye rann temwanyaj avèk lespri nou ke nou se pitit Bondye. Pandan m isi a la, on bagay pase. Kote m ap viv, kote pandan m kanpe a la, depi 2015, m pa gen pèsòn, m gen Bondye. Depi 2015, m pa gen pèsòn, men m gen Bondye. Sèlman Bondye. M pa gen manman ki pou, ki ta di y ap voye lajan pou mwen. M pa gen papa ki pou di l ap voye lajan pou mwen. M pa gen matant, m pa gen pèsòn. M gen sèlman Bondye. M ta renmen pou Bondye pete yon pòt pou m kapab temwanye grandè l. Bondye tèlman bon pou mwen. Bondye tèlman, ay, tout chak moun di Bondye renmen yo, men menm mwen wè Bondye renmen m plis toujou. Se sa k fè m lage m nan men Bondye. Li di Bondye p ap bay manti, e tout sa l di, se sa k fè m renmen pawòl Bondye. Bondye di konsa menm si manman w, papa w abandone w, l ap akeyi w. Gade jan m fre. Se pa manman m ak papa m ki fè m fre konsa. Men se Bondye ki fè m fre. M pral di nou yon bagay de lavi m pou m touche mwen menm. Non m ekri nan kaye syèl la. An 2015, donk an 2014, desanm 2014, gen yon moun ki rele papa m, li di papa m ke mwen plase nan Sendomeng. Fen desanm. An janvye, premye janvye, anivèsè m, m toujou rele papa m, pale avèk li, rele fanmi, pale avèk li. Jou sa m di, m p ap rele papa m non, m ap rele l nan 2 janvye pito. Men avan m rele papa m nan 2 janvye, gon bon zanmi papa m, lè m di bon zanmi, bon zanmi. De nèg sa yo, yo chak fè yon sè, yo ansent toulède nan menm ane a. Yo chak fè yon pitit gason. Yo te bon zanmi. Manman m ansent mwen menm pou papa m. Gon matant mwen ki fenk sot mouri la, li ansent pou bon zanmi papa m. Nou fèt nan menm mwa, nou fèt nan menm ane. Menm fèt avan. Kounye a la m rele misye, misye di Lonè. Bay non li te Lonè, tout moun te prèske tout te Lonè yo rele. Li di Lonè, m manke m ap avè w wi. M di sa k fè sa? Li di monchè, se pou lanmou Bondye fè m pran apèl ou wi. M manke rakwoche sou ou la wi. M di men sa k pase? Misye di m konsa, apa on moun rele papa w, li di konsa ou plase nan Sendomeng? M di mwen menm? Li di wi. Li di ou gen chans. Li di ou rele papa w deja? M di non. Li di ou gen chans, ou pa rele papa w, ou rele manman w. Papa w t ap tèlman eklate sou ou. M di mwen menm. Li pale, li pale, li pale, li di pale tout sa yo di. M di enben oke pa gen pwoblèm, m ap rele papa m kanmenm. Mwen wè vin pa Landjèz. Epi Moun landjèz. Kote m kanpe a m ap tranble. M pa wè ki mwen menm ki pral kanpe pou rele papa m. E papa m se yon nèg pa janm zanmi m. Depi m konnen, mwen konnen papa m a laj de 14 an. Nou fè fas a fas a laj de 14 an. Depi m pral rele l, m poko menm pran telefòn nan ki ap kòmanse gaspiye. Kounye a la menm, lè m pral pran telefòn pou m rele papa. M pa konn kisa m pral di, paske misye gentan di m, si w te rele papa w t ap eklate sou ou. M di m ap rele l kanmenm. M rele l. Fache, joure, pale anpil. M pa konnen m fè anyen, m pa konnen m koupab. M pa, ok, nou fin pale. Epi, m te nan wote sa a, m potko kite wote sa a. Epi m rive nan wote sa a. Gen kèk zanmi m di yo men sa k pase. Yo di, Kisa? Ou menm? Ou menm ki pa pale ak moun nan? Ou menm ki pa nan afè moun nan? Monchè, mwen dèyè onè pou ou. Non, sa pa ka rete konsa. Non, fò nou pete fyèl moun sa a. Ou twò bon moun. Fò nou pete fyèl li. Li di, men banm di w yon bagay. Li di sèlman, èske w dakò? Sèlman si m di wi sèlman. Yo tiye moun nan. N ap di non. Pito Bondye aji pito. Amen. Bondye aji. M pa nan sa. Pito Bondye aji pito. E pa tou sa, se pou w ka pran kouraj nan sa w ye a. Bondye pa abandone w. Nan sa w ye a, Bondye pa vire do ba ou. Bondye ap travay pou ou. Gen yon jou fikse ou gen pou sòti. Se sa fè m ap eksplike w sa. Amen. Epi, lè m di non, m pa nan bagay konsa. Pase janvye, fevriye, mas, m te enskri, m fin fè sik lan, jiskaprezan m poko janm peye. Epi, lè sik la fini, m rele zanmi papa m nan, m di, enskripsyon rive, kisa m dwe fè? Li di, èske m pa voye kòb pou ou? M di non. Li te voye, li voye kòb wi, men li pa voye l sou non m, li pa voye l pou mwen. Li di konsa, m di l konsa ke papa m te di konsa, voye ban m sèlman, lè kòb la vini, voye ban m 500 peso sèlman. Men dènye kòb m resevwa nan men papa m, 500 peso. Epi li di m, kisa? Papa w mechan monchè. M di l, bon. Kon, li di, degaje w non. M pral pale avèk li, fòk mwen enskri. Jiska prezan m poko janm enskri. Epi gon lè m di m ap pran telefòn m rele papa m di enben oke papa, m rekonèt se vre m peche, m rekonèt ke sa m asepte ak sa yo di a. Mwen dakò, m di men padone m. Oke m rekonèt ke sa yo di a m te fè l. Men padone m. Li di kisa? Padone w? Li di, ou konnen dènye bagay m pral di w, aprè 2 mwa m ap pran nouvèl ou nan Sendomeng. Di m ok. Mèsi Jezi. M pa di lòt bagay, m di Bondye mèsi. Paske m konnen Bondye m ap sèvi a, li p ap abandone m, li p ap kite m nan wout. Papa m ka kite m nan wout, manman m ka kite m nan wout, zanmi ka abandone m, tout moun ka vire do ban mwen, men depi Bondye avè m, pa gen Pa gen anyen. Gade jodi a m kanpe la. M ta dwe Ayiti ap pase mizè oubyen ban m di nou yon bagay ki fè papa m pa t vle wè m. Jiska prezan papa m gen sa nan tèt li e m di Bondye mèsi si m ka kanpe la avèk mikwo sa e m kapab gen Bib sa nan men m se paske Bondye transfòme sa papa m di a an lòt bagay. Papa m te toujou gen nan tèt li se vagabon m ap ye, m ap gen zam nan men m m pral fè menm jan avèk tout lòt moun. Se sa l toujou di. E pa moun ki di l, m tande l ak bouch li, li di l, li di Lotnè ap se yon vagabon ke l ap ye. Poukisa fòk li di sa? Li gen yon lòt zanmi, se pa menm zanmi m te di w la non, yon lòt zanmi l ki gen yon pitit deyò menm jan avè l. Pitit zanmi an lage nan vagabon ak zam nan men ap tiye moun, fè sa pa lòt, nou konprann. Li menm li met nan tèt li mwen menm tou, piske m se pitit deyò tou, m pral fè menm bagay la. Ebyen Bondye pa ban m zam afe, men ban m lapawòl de Dye. Jodi a si m ka kanpe la, m kapab tradui pawòl Bondye a. Se yon gras ke Bondye fè m. M pa al nan tewoloji yon jou. Gen de bagay mwen m ap di nan la, mwen m ap entèprete nan Labib. M di non, sa se yon gras ke Bondye fè m. E yon jou konsa m te rete, Lespri Bondye rann mwen temwanyaj, li di, ou se pitit Bondye. Mwen te konsa, m di waw, m se pitit Bondye. Se sa fè m di w maten an, non pa m ekri nan kaye syèl la. Chèche konnen si non pa w ekri nan kaye syèl la. Mande Bondye. Lespri Bondye kapab rann nou temwanyaj. Bondye. Ou wè tout sa tout li nan Kolosyen 5 vèsè, Kolosyen 3 vèsè 5 a 10. Al gade tout sa li di ke moun ki dwe, ki vle swiv Bondye, bagay sa yo, elwanye w de yo menm, ekate w de yo menm. Yon dènye bagay m ap di w pou Bondye montre ke nan sa m ye a, se li m dakò m ladan l. Sonje an 2017, m rele yon tonton ki pastè, m di l, tonton, m bezwen 150 dola. M di l 150 dola sa, linèt mwen fini, e pou m ka fè paspò. M rele l nan mwa avril. E lè m rele l, li di m ok, pa gen pwoblèm ti gason, paske se yon nèg, depi w di l gen pwoblèm, l ap kanpe avè w. Mwa avril pase, me pase, jen pase, jiyè pase, epi m rele yon matant mwen nan mwa jiyè ki Etazini. Epi m di l, matant, m te rele tonton m, ta sanble li bliye, se yon nèg a ki pòt mwen toujou bliye. M di l, matant mwen bezwen 150 dola. Linèt mwen fini e m bezwen fè paspò. Matant mwen di pa gen pwoblèm, kite mwa sa pase, mwa k ap vini an m ap voye pou ou. Epi m rele tonton m nan ankò, m di, wi, m te bliye. Pou m montre w ke Bondye dakò nan sa m ye a e l avèk mwen. E l gen yon plan pou mwen. E matant mwen an voye 200 dola nan mwa dout, e tonton m nan ankò voye 150 dola mwen nan mwa dout. M di mèsi. Te gen plizyè pwoblèm. M pa fè paspò a. M achte, m bay fè linèt la mwen, sot fini la. Gen kèk tan depi l fini. Poko gen kòb pou m renouvle l ankò. Epi, m te gen pwoblèm telefòn, m tou achte sa. Men jodi a la, si m ta montre nou fas li, n ap kouri, n ap di sa pa telefòn. Nou ta renmen wè fas la? Nou ta renmen wè l? Enben, nou wè jan ekran kraze. E m konn repare telefòn. M poko kapab. M poko ka mache. Men tout sa se glwa Bondye. E di, m te gen pwoblèm telefòn, m achte telefòn nan, e mwen te bay linèt la. Bondye pral montre ke tout moun ki vle ede l, li pa dakò pou moun ede l. Se li menm ki pou pase avè l. An 2019, epi, tout gen pwoblèm, paske m pa gen moun k ap ban mwen, m pa gen moun k ap bay, se Bondye sèl. Epi an 2019, menm tonton sa a, li rele m, li di, Ebyen, m pa tonton w ankò. Ou pa janm rele m. Li rele m sou yon lòt nimewo, m pa pran. Li di, men kiyès k ap pale a? Lè m di l se li, li di, tonton se toujou tonton m ou ye. E wi, ou se tonton m, bagay sa yo. Nan menm 2019 sa, m kwè nan mwa fevriye, li mouri. Li mouri.